3 epizòd pa semèn. Aye! Bèl bagay, nou pap regrèt. Chak mèkredi, chak vandredi, chak dimanch. Ou tande, ou tande, 3 epizòd pa semèn, kounye a travay paw la, pataje. Like! Fè sa kounye a! Ke Bondye toujou klere chimen pou n kontinye wè klè. Ke flanm lanmou nou toujou kimen pou lave tout dechè. Bay lanmou nan angrè, tanpri ban m men w pou mennen w. Ann fè lanmou donnen pou lavi tanmen. Lè di w gen anpil bagay ke nou ka fè. Lè di w malgre nou pa de moun pafè. Lè di w gen anpil bagay ke nou ka fè ansanm. Lè di w malgre nou pa de moun pafè. M pa gen pouvwa pou m pwomèt ou lavi etènèl. Men m gen kouraj avèk lanmou pou m fè pou ou sa lòt moun pa prè pou fè. Mezanmi, konpayon, kit sou tè ou syèl la, mwen renmen w konplètman, avè w fè yon sèl la. Ou se sant nan kè m nan, limyè mwen nan fè nwa. Lanmou, lanmou dou. Kay granpapa m ap antre, ou di m p ap antre a madam. M te pran non bagay la deja, m p ap vin pran la ankò. Kay granpapa, granpapa ki bò? Oh! Granmoun poze son granmoun! Poze son, ki bò? Ki bò l ap antre a? Eskize m, madam. Ey! Ki bò l ap antre a? Sou zantray mwen pou l pase pou l antre la. Sou zantray mwen pou l pase pou l antre la. Madan Lafimen? Pa di m se fi sa ki fè eta sa nou wè la non. E pa li? E pa li. Se yon lòt. Ebyen eskize madam ban m antre eskize. E demwazèl ou p ap ka antre non. Non mèsi. Non mèsi. Ou p ap ka antre m p ap dakò mwen. Eskize kò m ban m pase non mèsi. Hey! Kòman koze granmoun? Ok. Non mèsi, non mèsi. Sa la mèsi gen nan dèyè kay mezanmi. Sa la mèsi gen nan dèyè kay. Mwen di timoun nan se kout gran paran gen non mèsi pa vle bay timoun nan antre. Li se gran, ou se gran papa mwen menm ou se nèg mwen ou se nonm dous mwen. M ap wè sa k gen plis. Aye! An non bagay fanm douch ou de se èl. Kiyès ki nonm dous la mèsi? Ban m rale chèz mwen pou m chita pou m pran tan m pou m gade l. Pito w chita vre wi. Ah hey Epi ou pa antre la. Wa nan komedi m pran mezanmi wa nan komedi non mèsi ban m soti. Non mèsi ban m soti. Non mèsi m pran di ban m soti wi. Ou wè de komedi m pran mezanmi. Ou wè de komedi m pran. Ba l pase madam pou l vin pale ansanm avè m. Non mèsi e gran pa timoun nan m ye non mèsi m di w ban m pase e gran pa timoun nan m ye. Ban m pase e gran pa timoun nan m ye. Wè moun lavil yo t gen rezon. Fanm ou yo ki gen rezon yo. Sa w di moun yo, yo di moun yo. Wè m poze m pou m pale. Moun yo voye m vin la pou m vin fè de twa jou ansanm avè w pou m pran swen w paske m tou malad. Pale mwen. Ebyen mwen menm mwen m la m ka pran swen l. Timoun nan tou la fè de twa jou la. Mete rad w la e de chanm li ye. Mete rad w la. W ap fè de twa jou ak misye a. Dyesèl ban m di w mwen p ap pran nan sa ankò. E kay w non mèsi. Mwen p ap pran ladan l ankò. Ah madanm ou p ap ban m antre? Antre ki bò? Ebyen kòm Dyesèl se gran papa m ou pa vle ban m antre, mwen menm m prale kot matant Dayana a pou m vin la ansanm avè l. Epi m ap wè si w p ap ban m antre. Sa se koze pa w. Wè l rekonèt matant Dayana? Li rekonèt Dayana? M ale m ap tounen ankò. M ap retounen pou nou. Bagay deja m di w m p ap pran ladan. M ap retounen pou nou tande. M ap retounen. Pa fè m bagay konsa tande granmoun. Ou pa sonje sa w te fè? Kounye a e pa nyès, nou tou de ap depale. Ou fin di se nyès ou kounye a l di ou menm ou se tonton. Nou pran moun pou egare. Epi ou pa vle ban m bagay la. Ou wè kounye a, ou wè jan w leve? Ou wè jan w leve pou ale? Fad! M pa Wè nan ki kou mete la. L ap vini cheri. Wè nan ki kou mete Lanmèsi lage wi. Non, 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 li p ap ka vin la. Fann pidan wi. Fann. Wè, wè komedi. M kwè w te malad. Wè komedi. M kwè w te malad. Kon fanm ou an vini, epa w refè. Manman fanm nan, timoun nan dwe gran paran l m ye. Kounye a w pede di e fanm an, e fanm an. Timoun nan dwe gran paran l m ye, y ap dwe fanm an. Wè nan komedi Lanmèsi lage wi. Li vini agrave la sitiyasyon wi kounye a. Li fout fè timoun nan al fè wout al. Kounye a lè l vini la, l ap dwe fanm an m wi. Lè l vin chita la wi. Li vin bay mwen, kounye a m di timoun nan pa anyen non. L ap fè jalou pou mwen. M pa konn si e nèg Lanmèsi m ye non mwen. Lanmèsi e nèg ou m ye? Al kouche kouche mwen. Men bagay la fè m mal. Men bagay la fè m mal. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman w rele ankò a? Kèt. Non an echape m wi. Ou gentan bliye non m? E pa Ti Fafàn? Wi. Oh! Ton Lafimen, e pa vre? E sa m ap di. Se kounya m sonje non an. Paske ou gentan grandi wotè sa, mesye oh. Ah, ou konnen. Mesye, gad gwosè Fafàn. Fon ti vire m wè non, Fàn. Mesye, mezanmi oh. Wè. Fafàn, mesye, de timoun lòtrejou la, mesye, m ap di al met ti kilòt sou li. Ou konnen, m pa ta ka ret konsa. Ah, mesye, oh, lavi sa, kote kot granpapa w lè w sot la? Mesye, pandan m sot kot granpapa m nan la, m vrèman fache. M konnen gen yon dam, m pa konn kisa dam nan ye granpapa m. Dam nan di m pa p antre anndan. Dam nan refize m antre anndan. Se kòlè m fè, m annik vire m kite dam nan lebon ansanm avèk granpè m. Ki jan l di w pa p antre anndan? L pa konn pitit kiyès ou ye? M pa konnen, m pa konn kisa dam nan ye granpè m, m pa konn kisa l ye. Paske lè li di m, o wi, m pa p antre anndan. Li kòmanse ap di yon pakèt dal bagay, o l pa p pran nan kou sa, l te pran nan kou sa deja. Yon pakèt bagay l ap di ke m pa ka konprann. Kote l soti? M pa rekonèt li, m pa konn dam nan. Se lè m wè dam nan pa deside pou l ban m antre. Kounye a m di konsa, ban m al kot matant Dayana pou m pran matant Dayana pou m vin la ansanm avè l pou m konn kisa dam sa ye granpè m paske m pa konn kisa l ye. E paske granpè w la fin gate wi k fè ou ka nan sitiyasyon sa a. Men gate nan ki sans? Granpè w gate se nan bay timoun piti, jèn timoun misye pa vle kite nan zòn nan non. Ebyen pa di se fanm li m wè ki nan kay la la jèn fi sa m pa kwè l ka fanm granpapa m. Depi w wè sa m pa kwè e pa kwè e fanm ou rekonèt li? M pa rekonèt li, m pa rekonèt li, li di o wi m pap antre paske li di m konsa o l pap pran nan kou sa. Mwen menm m di m pral chèche matant Dayana pou m tounen ansanm avè l. Se antre soti, antre soti, antre soti Dyesèl ap fè nan ti kay sa a la, nan antre soti. Monchè, premye fwa m wè yon fanm sikre konsa. Sa se yon gato myèl. Mwen ap pale lòt fanm, sa mezanmi, pa gen mank. Ou wè fanm sa, m ap manje moun pou li, m ap tiye moun pou li, m ap asasinen moun pou li. Jan n ye, jan n ye a la, e kounye a m pral fè dega. Ou wè m pa t fè dega nan ti grimèl la? Bon sa m ap fè dega. Ou wè fanm sa, m ap resi tchwe moun pou li. Mwen m konnen fanm lontan, moun lontan yo, e pa 2000 yo, sa gen lè, lè l fin gen bagay li, peryòd li, jan pa peryòd yo rele l la, li sèvi ak bon fèy bwa kongo, bon fèy twonpèt, bon ay, bon boul dimas, gen lè l byen. Mezanmi! Fi a bon bagay, m santi m, ay, m fout, ay! Mezanmi, gen moun ki bon sou latè. Sèl bagay, sa m ap fè la, m pral chèche konn kote l rete. Ou wè fanm sa, se fanm manman l pou ye. Fanm gwo mal. M pral chèche konn kay li. Bon m ap fout bòne kay li pou pyès pa ka pa al lakay li. Bon m ap bòne kay la menm. Pou lòd. M ap fout bòne kay la. Kòman ou rele ankò? Bon, antouka, wè bouk bò isi a? Wè bouk ki mache sou 13 ou, ou pa kite, ou pa kite 14 ou. Kisa w di m e pa, e pa, e, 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 nyès sa kot sòt ou ye? Sa vle di, bouk bò isi a, gon seri de nèg, lè w anmègde kò w, yo jwenn. Kouman se nan pale avè w wi. M tande w wi. Mwen, san kontè bon m fè de twa jou kote l la, se yon bon nèg. Li gen anpil kòb, li gen anpil kòb, e li gen anpil byen. Donk. An palan de 100%. Wi. Donk, e misye pa gen pitit. Se bèl ti nyès li. Pou sa, so make sure ke ou jere tout afè l yo. Paske gon pakèt nèg bò isi a, se koko mava yo ye. E si w te la tou, sa Titit vin fè kay Titit la pa ta ka fè l. Paske Titit vini la, li leve yon pakèt kòb. Ou konprann? Li leve yon pakèt kòb. Donk, ede misye jere. Paske mwen, M gen pou m fè vi m, m gen pou m pa konsa konsa. Donk, ou mèt alèz wi, ou mèt ouvè kò w. Dayè depi se kay 100% ye, ouvè kò w. Sèlman, mache sou 13 ou, pa pile 14 ou. Menm ke m ap ouvè kò a, m ap ouvè l avè w wi. Wi, wi, wi. M byen kontan konsèy ou yo e mèsi tou paske ou fè m konnen ke zòn nan pa yon zòn ki jwe. Men m konnen ke menm ke zòn nan pa jwe ou pa, se respè avan tou. Respè, wi. Ou mèt tande yo di w konsa ke devan dyab pa gen rezon manti. Konprann sa m di w lan? Antouka, ou gen yon gwo dosye la wi. Se yon seri de nèg bò isi a, ou pa bezwen fè yo anyen non, pou yo anmède w. Donk pridan. Se sa m te vle di w menm wi. Non, ou konn m sòti, m pa tèlman sòti. Se paske n ap pale la, n fè yon ti deplase, men m pa sikile nan zòn nan. Non, nou pral mache toujou. M pral montre w anba bouk, m pral montre w sou kanal la. E di li gen kèk kote fò w konnen yo. Si ou ta pral kote kote a pou pèdi, ou pa bezwen moun mennen w. Wè, lè w soti anlè a, wè, lè w soti anlè a, ou ka pase la, li gon lòt wout k ap desann konsa, epi nou pral pase la, m pral montre w kote w prale. Dekwa pou si w pèdi, si w pa ta sonje wout sa, ou ka fè wout lòt bò a. Enben ok, mèsi anpil wi. Enben, pa gen pwoblèm. Nou pase desann konsa. Paske. Wout yo isi a menm m pa konprann yo bon. Se mòn, se falèz. Se leta k pa genyen. Ah, leta menm ta gen leta, kote leta t ap vin la? Leta t ap vin nan raje sa yo. Enben sa vle di isi a pa peyi a. Jan m di w la pitit mwen, Dyesèl pa respekte pèp nan zòn nan depi se timoun li pran yo li pa byen konnen se po pouri li pran, po pouri, po pouri Dyesèl pran, li pa byen konnen depi l jwenn li antre, antre soti bon anndan kay sa bon m pa konn m pa ka kontwole konbyen moun bon madanm pa m Dyesèl pran l e bagay sa k mete m lèt a sitwon ak Dyesèl. Kisa? Derespektan. On dam, on Lamèsi yo rele l wi. Ey! Li pa lòt moun, se li menm k ap lewa paske lè m ap pale ansanm avè l la, li pa dakò pou m antre anndan an. Granpè m di konsa, o yo mande lafimen li ye. M kwè se li menm. On dam, li wouj, li pa tèlman wouj non, li klè. Men bagay la, an je chèch la pa mal li di w madan lafimen, epi kote l vin chita ka Dyesèl la. An se madanm ou? Hey! Bagay sa mete m a Dyesèl wè, mwen a Dyesèl la, nenpòt lè w tande on bagay gate, e pa nèg m ap janm nan griyen dan avè l. Ou tande jan m di w la pitit mwen? Wi m tande wi ton lafimen. M fè plizyè virewon, m tcheke plizyè fanmi m se m wè si m te ka jwenn yo pou m te pale avè yo. Ou wè fi sa a m se pa vle kite al jwenn mwen an. M pa kache pale w pitit. Ke m mande Bondye on loray tonbe. M pa bezwen fè M ap tchwe Dyesèl. Oh! Ton lafimen. M ap tchwe Dyesèl. Li pa respekte madanm moun. Oubyen fanmi n yo vin chèche l, y al avè l, y al avè l kote yo pral avè l la. Men depi Dyesèl la, m pa bay anpil jou. M p ap di ki jou non, men nenpòt lè w ap tande m se kadav la. Ton lafimen, afè bagay ou di konsa w ap tiye granpapa m nan. M pa bezwen nan tout bagay sa, oke? Mwen menm pou kont mwen, mwen menm Fafàn, m ap fè dam sa a kite ansanm avèk granpè m. Ah pitit mwen sa, ou pa ka fè bagay sa pitit mwen. Pou bagay ki fèt, pou manzè kite kay la, yo tire sou tèt mwen lakay manmzèl la. Pou tèt madanm mwen, y al tire sou tèt mwen lotbò a. Bon si w ta fè sa pitit mwen m ap peye w. Ton Lafime, mwen menm Fafàn ki di w sa. Vini m vini an, m pa vin pou jwèt. E m vini pou debon. Wè fi sa ki anndan kay la, m ap fout li deyò anndan. Ou konn wè yon timoun piti, ou panse gen bagay, li konn gen gwo bagay anba pye l wi. Se epi bon timoun anfòm konsa, bon ki anfè e fanmi Dyesèl w al tonbe a? Mezanmi. On nèg ki dezòd konsa, pou l gen bon timoun sa nan fanmi l epi pou l ap betize. Antoulèka, sa m di w la, ou mèt kwè nan sa m di w la, Ton Lafime. Fi sa, m ap fè l kite kay granpapa m nan e l ap kite l, l ap retounen kite l ankò. Se mwen menm ki di w sa, Ton Lafime, ou pa bezwen pè. M ap regle tout bagay, oke? Granpapa w pa di w li malad? Wi, m wè granpapa m malad, m wè men wotè devan l sa, li te menm t ap ban m manti, li di m se klou l genyen. An wi, klou l genyen vre. Madanm sa k ap pete fyèl li wi. M te santi sa, m santi sa vre. Dyesèl pa bon menm non, jan w wè Dyesèl la la. Dyesèl ka manje? Oh, sa vle di se fi sa ki vini pou l tiye granpapa m ban mwen la? Pa degaje w dèyè fanm ou yo. Epi si w bezwen tou regle aktivite a, mwen menm m ka ede w. Ou konprann? Ou ka tcheke mwen, tcheke mwen. W ap konn kibò w ap jwenn mwen, konprann? Ou sonje ti kay kote grann ou te gen kay anba a? Oh, ou toujou rete la? La m toujou rete. Ok, ok. Depi w bezwen m tcheke m epi m ap ede w pou w kapab fè sa w gen pou fè a. Si e pa sa, m ap elimine misye pou nou. Ou pa bezwen pè Ton Lafime. M ap desann la pou m al kote matant Dana. Sèlman m bezwen pou matant Dana moute ansanm avè m pou l vin fè fi a konnen ke Dyesèl se gran papa m. Epi mwen menm pou m fout li deyò anndan. Nou fin pale pi lwen. Koze k se koze, ou pa al pale avèk Enben oke, m ap desann wi. Degaje w jwenn fanm ou yo pase m p ap kenbe, ou konprann? Enben oke. Lè w vini n a regle sa pou n regle yo pitit mwen. Enben oke. Dakò, dakò pitit mwen. Dakò. Mesye, oh! Gade yon bagay! Bouda tifi a pa piti non mesye. Gen lòt bagay m ka regle toujou apre bagay Dyesèl la. Ok, antoulèka, m ap travay sou sa. Oh! Bon sa bagay sa ye? On ti sousèt sèlman wi. Hey! Fanm nan genlè ap retire krèm nan. Oh! Ti sousèt la tèlman bon bagay sa ye gade. M pa konprann. Depi maten m leve la poko m pa manje. Oh! Hey mesye, on ti tann. Jean-Kany! Jean-Kany! Ah, ah, ok, oh. Voye dife, voye dife! Voye dife ki bò? Sa m ka kwit la m ladan tou? Wi, mesye. Hein, cheri? Se pou nou, se pou nou tout li ye. Pou nou tout sa m wè a la? Oh. Poko, kòb ou konn, talè, kòb ou konn danse w ap regle avè yo. Ah, bebe. Kounya la, pa pito m ta wè mwen yon fanm tankou m. Pou m ta se sa la m t ap vin manje nan men w. Ti nèg la tout nan raje a, l ap fè bezwen nan tout raje a. La l dè vye bwa, vin met anba, gade koulè tèt yon chodyè. Pa fè m sa, bagay sa se avèk m tande machin ou li, avèk machin ou an pou manje l mwen m pa ka ladan. Sa w vle m fè? Cheri w ap ban m kòb pou m al manje. Enben, ou pa gen pwoblèm cheri, pou sa w ap plenyen an? Gade koze, gade. Sa s on ti bat bouch Jean ap fè alatandan. Apre sa, ou. Ti bat bouch sa pou w avè l. Li pral achte manje pou ou. M pa ladan. Ou pa gen pwoblèm bebe. M pa ka al achte manje a mwen menm. Kòman ou pral achte l la? Men bebe, ou pa ka ale ou menm. Kòman m pa ka ale a? Ret tann Jean fini. Kòman m pa ka konsa timoun piti m ye kounya m pa ka rive pi ba la m achte manje m pou m vire ak yon moto pou m vin manje m depoze m la. Men bebe, pa gen pwoblèm. Mwen byen menm non. Kounya la se jis anba manje bwa la wi. Manje a pa di sa bebe. Pa di sa. Wè cheri men si w pa vle tann manje a bebe, hein, sa sèlman m ou konnen nou pral manje. Nou pral manje. Ou tande? M pa gen pwoblèm non, e sa pou te di tann dat sa. Enben dakò pa gen pwoblèm. Ti nèg sa nan tout raje ap chache jwenn mango. M ap kòmanse met chemiz sou mwen aprè sa. Gen kèk moun nan zòn nan tou men m pral montre w yo. Enben ok, ban m rive pran telefòn. Enben ok, dakò bebe. Fi a rèd. E se kay. Kite pa mwen. Kite pa m. Bon tonton pa ta fè manzè tonton kite pa w. Mesye. Fèmen bouch ou la. M di w kite pa m. Matant. Fèmen bouch ou la. Oh ben tonton e pa matant. M ap fout yon kout pye m jete l wi. Kite pa m. Ou tande sa m di w la? Cheri tann dat sa oh. Tonton m pa menm gen vant menm non mesye. M pa konprann tonton menm non. Tonton pral manje li bezwen fè manje li bezwen kite pou li nan sa menm. Epi m tèlman kontan la mesye. M tande w ap plenyen. Non tonton e pa bon m ye non. Ah ok. Ay mesye. Se ti kamak kite pou li. M ta fout jete l wi. Non m pa jete l si m jete l m pap manje. Sa gen la? Sa gen la? Ey, pa fè jès sa yo avè m nan lari ankò non. Non, fò di m wè te tape bouda m. Non, nan lari nou ye, pa fè jès sa yo avè m non. Dèyè pa w nan lari a. Kòman sa? Pa fè m sa. Si m anndan ansanm avè w, mwen menm nan dwa sèl touche m nan lari. Oh! Enben, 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 se pa pou mwen ankò. Pa fè m sa. Oh! Aki? Ay, sa dwòl, mesye. Talè ou pral bon vit mwen. Se sa, pitit mwen! Igwas matinèt nan nannan m. Se sa, pitit mwen! Se sa, papa! Aki? Papa. Ya. Sa gen, pitit mwen? Papa. Sa gen, pitit mwen? Sa gen, sa gen. Se mwen, se mwen. Ou konnen. M t ap mouri. Ou pa ka mouri, ou konnen. Toutotan m la, pitit mwen, ou pa ka mouri konsa. Ou pa ka mouri, chita. M bouke. Toutotan m la, ou pa ka mouri konsa, pitit mwen. M bouke. Fon ti tann. O Jezi, papa m nan. O Jezi, m sot lwen. Se pa atè isit m soti non, papa. Papa! Aki? Se pa atè isit m soti. M konn tout mizè m te fè w pase yo. Men ou pa bezwen fatige w. Pa gon bagay yon moun fè w pou w ap peye l sou tè sa a la. Se fè w fè plizyè wi. Anben sa l ba w manje la a? M pa konn anyen. Gade yon tenten. Kijan ou pa manje, ou pa santi w manje anyen? Ou pral manje, m pral prepare bagay pou ou, pa bezwen fatige w. Se pa ti mizè non, pa. Pa fatige w pitit mwen. Depi ou wè toutotan m la, pa gen anyen ki ka fè w. Epi sèlman mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou sèlman. Pou sa pa rive ankò. Wi, wi. M pral ba w manje tande. Wi. M grangou anpil. Vin nan yon bon kou. Fatige w. M te gentan bay prepare yon bagay pou ou. Ok, ok. Ann ale cheri, ann ale. E poutan, dèyè m dèyè pa m. Ou menm ou se pou mwen. Egal m pa gen, m pa gen yon pwa moun. M pa nan bagay konsa non, Si m di w m pa dakò pou tape, pou tape m nan lari a. M ka tape w kote m vle. Pa fè m sa non. Oh. Pa fè m sa. Enben, se pa pou mwen ye? Wi pou ou m ye. Oh, apre ou menm gen lòt moun ankò? Enben non. Men non, men jan w ap fè bagay yo la, mwen pa fè m byen. Sa k pa fè w byen an, cheri se pou ou m ye. Se pou ou m ye, asepte se sèl lakay la. Kesyon n ap mache nan lari w ap tape dèyè m nan m pa renmen l, pa fè m sa. Men non cheri, men tout kote m ka tape w kote m vle. E vre? Oh, m ka manyen kote m vle. E mwen k vin avè w la, ou konn sa? Talè, m konn sa deja. Ou wè, si m ka pran on nèg nan wotè w, se paske m gentan konnen premye fwa m pral fè l la l ap fè m mal. Dayè m poko nan afè mennaj, ou se premye mennaj mwen. Fò w ka konprann mwen tou. An ou vyèj la? M poko fè anyen, m poko fè anyen. Sa di e ou k premye mennaj mwen. Ou wè sa k pase la? Si w wè m ka pran nèg nan wotè w paske m konnen li pral fè m mal. Paske m toujou tande pale de li, men m poko goute l. Mezanmi bebe, mwen k pral premye debouche kola sa. Wi cheri, ou menm ki premye nèg mwen. Gade, e talè. Wè la? M grangou wi. Wè la, o men mwen m pa grangou tou. M pral montre w kay Dyesèl, m pral montre w kay Lafimen, M pral montre w kay gwo mal, m pral montre w kay Anosten, m pral montre w kay Chal! Epidan! Ou wè nèg sa yo? Nèg sa yo m site non yo la a. M pa, wè li, m pa ba yo pou zanmi non. M ap montre w kay yo, men m pa ba yo pou zanmi. Ok, m pa bezwen zanmi. Enben, ann ale, ann ale, bebe, ann ale. Ann ale. Ann ale. Ann al manje. Mezanmi, tout afè pou papa anlè teren an. Manman. Ay. Pa souse sa pa m ap ban m nan la. M pa bezwen konnen tete m pral tete l. Men, men. Ye! Oh, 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 oh. M pa ka ba w manje pou m pa goute ladann pou yo pa al di e vye bagay m ap ba w. Manje la, manje la, manje la tout pou an. Ah, ou ta fè yon ti sòs, menm yon ti sòs aran. Se yon remèd m ap fè pou ou, se yon remèd li ye. Ah, ok. Men pou manje la, sòs m ap manje la fè. Non, byen rale. Pran son pit mwen lakay ou e manje pou manje, ou konprann, yo di m fò m goute ladann tou. Li cho wi. Yo di m fò m goute ladann. Pran son, ou mèt pran son, bagay la e pou ou li ye, ou konprann. M p ap pran anpil, se sa m te gen pou m pran, m fin pran. E la, manje, gen yon chodyè a toujou. Gen pou ou ka manje toujou, gen yon chodyè a. Manje peyi m wi. Bon zam. W ap toufe? Li sèk. Non, al dousman. Menm dlo pou m pa ba ou la. Enben m pa ka manje l sa. Non, fò w degaje w pran nan krache. Manje, pran swen w pitit mwen, tout lam nan e pou ou. Pa fatige w ap jwenn lòt lam pou mwen. Gen lam. Pa fatige w pitit mwen, ou konprann, se pou manje lam. Oh, pa ou te pa, pa w ap gaspiye bagay la. Ou te di, ou te di gen dèyè w ap pran, ou di ou pa ka pran. Yo te di fò m goute ladann. Enben ou te di ou pa ka pran ankò. Non, m bliye sa yo di m nan. Yo te di m fò m te kontinye. Non. Pou m goute ladann. Pa yo di w pa pran ankò monchè pa. Gen lam dèyè a toujou wi pitit mwen. Enben ap pran nan sa dèyè a. Non sa dèyè a son lòt kontwòl li ye, sa son remèd li ye. Enben sa son remèd, remèd pa m m ap geri pa. Èske w te konn ki yo te di pou m fè remèd la? Yo di pou m manje li. Manje yo te di w, yo di tanzantan lè ou fin pran 6 bout fò m pran yon ti bout ladann. Men m poko pran pyès non. Talè ban m pran sa ki gentan kase a. Pa ou te dèyè. Si w wè w pa fin trete e pa mwen menm non. Pa gen pwoblèm. Sa pou m fin trete m lou, sa m fè a se mwen konsa yo di m pou m fè l. Ou konprann? Wè. Gen lam dèyè a pa fatige w. Si w te ban m dlo la, m gentan fini wi. Ban m pran, ban m pran yon ti bagay nan wont. Machi sa anndan pa. M bezwen afè w, fè remèd ou pou kont ou. Ok. Si w pa fin trete, pa mwen menm. M ap jere tèt mwen. Pa gen pwoblèm. Souse m ap souse. Degaje w, pa gen pwoblèm, dakò. M panse pa t gen dèyè a. Si m pa t kite dèyè a la, m te chire. Ah, misye genlè pa t bon menm. Ou wè travay gwo mal. Antoulèka, manje tande vit mwen. Pa tou, m pa gen dlo m di w, ou pa nan dlo? M pral fin ranje sa k dèyè w pou m prepare w met la pou ou. Pa fatige w, ok. Èzili o, kay la mande wouze. Èzili o, kay la mande wouze. Si pa gen dlo, wouze l avèk losyon. Èzili o. Kay la mande wouze. Èzili o. O, monchè, m byen kontan. Mesye dam, m byen kontan wi. Paske si m te fè yon malè sou ou, kounye a, w ap vin fè yo, w ap vin fè ti nonm sa a. Moute kay mwen, m renmen sa. Sa m renmen. M renmen sa. M kontan sa wi cheri. Pase ou pat konn kay mwen, kounye a ou pral fè ti nonm sa a 100 fwontyè a konn kay mwen. Moun ki moun ou ye 100 fwontyè? Sou moun ou ye? M te di w moun sa yo se sou moun yo ye. Monchè m di w m byen kontan sa w fè a, jès la m kontan. M pa konprann. Ou fè 100 fwontyè pral moute kay mwen. Pou si te gon malè. Talè, talè, m pa di w nèg sa yo sou moun yo ye. Ki moun ki sou moun nan 100 fwontyè? M di w m ta pral montre w kay yo e se vre. Men yo sou moun. 100 fwontyè, kiyès ki sou moun nan? Ou pa konnen son sou moun li an ale. Tande cheri, sa w fè a m renmen l. Paske si gon malè, Si w di m ou krache agoch adwat, kounye a. Ann fè l la pito tande. Kounye a, non fò nou ka pale avè m. Non, m poko janm konprann. Kòman sa pou konprann? Sa pou konprann, Safwontyè? Sa pou konprann? Mwen bay soumoun sa yo, m pa ladann. Ou rekonèt nèg la? Vyen donk. Kote m konnen l? Kote m konn mesye a ap mande m si m rekonèt li? Mi amor. Vyen donk mi amor. Non, yo di m tranble lang mwen. Mi amor. Mwen pale anpil, pale anpil. Ey, tande, m ap pale, m ap pale. Wale, e soumoun sa yo mwen ale avèk yo. M ap pale. Apa nou pa rekonèt mwen cheri? Kote m konnen w mesye? Kote w konnen mwen? Pa la souke m souke tèt ou bon masòk. Kounye a di w kote w konnen m? Mwen menm? Kisa? Tande, fèmen bouch ou. Teze moun nan. M ap pale a moun nan, kite m pale a moun nan. Kote w konnen m mesye? E pa sote w sote sou moun nan? Se yon. Ey, talè, gwo mal. Mwen menm. Gwo mal. Bon, kite m chita. Men yon moun fou k ap pale. Ey, talè. Ann ale. Mwen ta pral moutre l kay ou, li tou kwaze avè w, l pa bezwen wè w ankò. Wè sa m di w la? Gad yon nèg sou. Pandan sakaje m sakaje l, m rejte. Nan rèv ou ye, nan rèv. Nan rèv m ye. M ap reve. Nan rèv. W anvi frape yon fanm tankou w. Lè m di w sa cheri, m renmen jès la. Men li wi. Non men si kite yon pakèt vye bay la wi epi li vire bounda ya li pati batay. Kote papa m nan? Ti papa no? M ap vini. E m pa ka al nan jaden an, santi bay sa vin pi fè m mal. Men mwen wi. Genlè se ou wi, Lamèsi konnen k t ap vin la fè l pata patay la. Granpa, e pa m pa wè dam nan kote li ye? M pa konn non, depi m leve anndan maten an la m ap boske m pa wè l. Ah bon. Li ka vin la talè. M pa ta renmen w nan zen non. Oh, li genlè konnen se ansanm avèk moun nan m te di m pral chèche a m ap vini. Non e pa sa. Li gon bay li te di l ta pral boske jou a li rive pou l al lopital. Depi fin gen règ la li al lopital. Se moun ki respekte matris ay. E vre? Wi. Se retounen m retounen paske m wè sa se lach li ye. Oh, kote moun nan la pou m pa konbat ansanm avè l. M retounen m pa al chèche moun nan ankò. Epi tou granpa, dat ou chita nan pwa sa la ou se ti grenn ti grenn nan m pa janm wè sa w ap fè ladan l. Aye! Pra sa ye? Oh, e pa pwa l, men e pa pwa l ye la? E pa pwa l ye la, granpa? Men komedi, mezanmi. Ah! Fafa, sa se pra? E pa pwa l ye, pa, kisa l ye? Fout! Lesenyè. Men kisa l ye? E pwa m ap gade la wi, mwen. E pa sa, nou pa konn aryen. Nou pa konn aryen. Si se te pou ouvè pye an nou pou fè vye bay, vye lòt bay, nou t ap konnen. Ah, sa se pra? E men kisa l ye, granpa? Ou di m e pa pwa l ye. Kisa l ye? Men komedi. Senyè. Sa vle di, Fanfan, ou pa konn sa bay sa ye menm? M pa konnen, granpa. Gade byen pitanm, gade byen, pare men w, pare men w. Pran sant ay, pare men w, pou di m ou pa konn sa sa ye. M wè l sanble a pistach. Hey! Mezanmi! Mezanmi! Lesenyè, m pa ka ri non, ti Fanfan. Ou wè sa sanble a pistach? Wi, ou di m se pa pwa, e a pistach. M wè l sanble la, m pa wè kisa l sanble ankò non mwen. Enben, ni pra, ni pistach, bay sa w wè la, ti grenn bay sa. Se li menm lè Ayiti fin pran endepandans ay. Pwofesè pa t fè syans sosyal avè w. Li fin pran endepandans ay, se sèl ti grenn bay sa ake lòt bay Ayiti te konn vann ki fè li te ka rete Ayiti. Ou tande sa m di w la? Ti grenn bay sa w wè la, Fanfan, yo rele l kafe. Se li kafe. An, konsa l ye, m pa t konnen. Men li, sa rele kafe. Sa rele grenn kafe. Ou tande sa m di w la? Kòman grenn kafe a? Kafe pa poud, m konnen kafe ye. Se sa, se li yo pile ki ba w kafe a, tande pitan. M met kò m aleka tande. Enben e sa pou fè wi, ou te dwe fè sa deja. Paske ou menm ou te met yon bagay. Ou rizèz. Wè manman w fò. Men Talè, e fou fou mesye. Si m fou. Ou ta di m woch my God. Oh, konsa, ou gen rezon di moun bò isi a e sou moun yo ye. Cheri, bon pa di anyen, bon pa pale. Sa m pral di an, sa m pral di. Kisa m pral di? Mete kò aleka nèt. M byen kontan ou aleka. Mete kò aleka. Katon wouj pou ou. Lè m di w sa ou menm, mouche w bon. Ou a ou menm bon gade, bon, se yon moun ki ensipòtab. Ki amourez. Kisa m pral di? Sa w vle m di? Men ou k mennen m bò isi a, m pa konn anyen, men se fè manti sou mwen, ou pa janm pale. Ou pa janm di anyen, men se ap plede fè manti sou mwen. Okontrè, se kabrit m pral vann la, m pral achte, m pral ba w bèf, m pral ba w gwo bèf, m pral ba w ti bèf. Paske m sonje, ou te met yon ti bagay kale kò sou ou, ant vè ou, bon m pa nan kilè gadenn. Sa, m granmoun, m pa ka fè manti. Se pa manti vre non cheri. Ou ti bagay kale kò l, bay frè moun nan. Se pa manti vre. Bay frè moun nan. Vin mete m anlè. Vin mete m anlè. Poukisa? Vin mete m anlè cheri. Pou m mete w anlè a? Vin mete m anlè. Ou tou. Ou fè m jete dlo. Ou fè m jete dlo. Mete m anlè. Wi. Mete m anlè poukisa? Sa pral fè la. Ou pral tounen sikamann? Wi. Monchè cheri, lè m di w sa. Men kaka, men. Oh, apa l dekonpoze? Oh. Lè m di w sa, ou menm se pou ki fè tout bagay sa wi. Bon. Cheri, ou pa bezwen kriye. On bagay pou mwen, on sèl mo pa menm. Oh! Sa w gen? Ou pa nan sou kisa? Sa w fè, sa w fè? Si mwen sa w fè m? On bagay la, bon pou moun fè mizè dlo. An? W ap tire m? W ap tire m? Kòman w ap tire m nan? M ap fout ou kèk kout wòch tou. Ebyen cheri, nan ankò pou dezyèm seyans. Mèt konsole w cheri, konsole w. Mèt konsole w bebe. Nan ankò pou dezyèm seyans cheri. Konsole w. E fè bouch ou la! Konsole w cheri, cheri konsole w. Mezanmi kounya la ou vin met avèk yon vye nèg tou lèd tou sal. Nou vin ap fè zen sou mwen. M pa di w sa, m pa di w sa yo ye, m pa di w sa deja. Ann ale cheri, ann ale. Ann ale. Anverite m pa sou manje a. Ann ale bebe. Anverite m pa sou. Cheri kanpe la, kanpe la cheri kanpe. Pa okipe yo, konsa yo sou moun menm. Non, w ap pwofite mwen moun pa. Ah cheri, oh ebyen pa pou mwen ye. Gade. Pou ki moun li ye? Mwen nan bagay sa yo, m pako menm konn ti gason menm non, kounya la pou moun ap vin fè zen, se fè bagay nan raje sou mwen. Non bagay serye pa manti. M konn lè m ap premye fè bagay sa e non bèl otèl pou m ale. Ann ale cheri, ann ale, okipe l, okipe l. Li ta dwe sou moun yo ye. Tankou manman m se pa m yo ban m de fin pa pase la non. Tankou manman m se. Ey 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 kanpe la! Men anlè! Men anlè! Ou fon ou ekate kò w ou bouje la! Ou kadav! Avanse! Kidonk! Oh! Oh! Ou pa toujou sa m pa wè w? Kote w dòmi? Kote w dòmi? M pa ko bay bonswa. Aprè lè m fin poze w kesyon a di m bonswa. Kote w dòmi? Ka yon mesye m dòmi wi papa. Ki mesye sa? Fanatik Bòl Pyese, kouman nou ye? Nou konnen m renmen nou anpil, sa k fè m renmen nou, nou ankouraje travay anm yo, nou wè travay la pa fasil. Enben pitan mwen konn sa w ap fè pou mwen, ou li ou ake ou ki gade l. Gade sa w ap fè, pran fanmi w, fè like li. Pran zanmi w, fè y al gade. Se retounen dèryè, gade sa k te la avan yo. Pweze ti pous la, abòne, pataje l, voye ba yon fanmi w, voye ba yon zanmi w, pran menm ti plezi avè w. No rasis, bòy Dyesèl Dousa, m love ou tande. Pa bliye non, gade, pataje, like. Hihihihi wololoy.